Kòman nou ye fanatik mizikalite yo? Jodi a, nou vin pale de Fantom and Medès. So, kòm maten an nou wè m te poste yon videyo, e kote m t ap di ke m bezwen konnen sa k pase, paske nèg yo pa janm di anyen. E albòm nan te gentan gen plizyè jou depi li soti sou platfòm yo, nou pa t janm ka konn anyen. Enben jodi a, m vin pot solisyon an pou nou paske mesye yo gentan pale. So, ann al apresye intro avè m, apre sa n ap retounen ankò, ok? Let's go! Mizikalite, yon mizikalite, se nan mizikalite w ap jwenn enfo de kalite ak opinyon pèsonèl mwen nan deba ki merite l. So pa bliye abòne, kòmante e pataje. De retour après la pause, fanatik mizikalite m yo. Medès te fè yon piblikasyon. So, kote l te t ap pale avèk fan li yo pou l te eksplike sa k te pase a. M ap mete screenshot la pou nou, e nou menm, n a apresye sa misye di a, paske mwen menm, m te panse ke, m wè nèg yo pa t, sa te ban m anpil pwoblèm. Pèsonèlman, sa te ban m anpil pwoblèm paske nèg yo pa t janm di anyen sou sa, e nèg yo retounen vin mete albòm nan sou YouTube, yo te tounen mete l ankò sou Spotify, e m pa t ko jwenn li sou iTunes. A 24 mizik la, so m pa t ka konnen what's going on. So, se kounya m vin gen ti detay sa yo, sa m di w la. So, poutèt sa m pote yo vini ba nou. Bon, kounya, sa k rete a fè kounya, se ke tout tapajè yo, tout nèg k ap sipòte Fantom yo ak Medès yo, albòm yo, hype la, nou konnen se yon albòm ki rèd li ye. Albòm nan gen 24 mizik, 24 mizik se pa ti bagay piti. So, al apresye l, e stream mizik atis nou, ba atis nou love la, paske nèg yo m bezwen sa nan moman an la. Nèg yo mete on link kote avèk link sa, ou ka rantre sou tout platfòm yo, w ap nan, jis klike sou link lan, w ap rantre, w ap jwenn, w ap rantre sou tout platfòm yo, w ap ka stream mizik nèg yo, w ap ka achte, w ap ka fè tout bagay. So, M ap mete link lan pou nou nan deskripsyon videyo sa. Mèt desann anba a, ou tcheke nan deskripsyon, w ap jwenn link sa nan videyo a. Al bay mesye yo love yo paske nou konnen Fantom papa rap la and Medès, Medès ki fè yon ekselan travay nan albòm nan. M pran san m, m pran tan m pou m byen tande albòm nan. E dezyèm fwa, pou yon dezyèm fwa ankò, so se yon travay ekstraòdinè. Sa vle di albòm nan rich lirikalman, so se bagay malè. Ok? So, tapajè yo, tout fran, tout nèg ki tapajè yo, tout nèg ki renmen Fantom yo, so travay la nan men nou kounya. Nèg yo gentan vin akonpli avèk sa yo te bezwen fè a, menm lè te gen yon ti reta, men kounya, tout bagay gentan pran plas yo. Sa nèg yo esplike, nèg yo esplike ke yo te kontakte moun yo, men moun yo pa t reponn yo. Se tankou apeprè menm bagay ki te pase Wendyy a. Mwen menm m te gentan ap kritike Fantom, m di, oh, si tankou Fantom wè ki sa k te rive Wendyy, ou nan yon endistri ou sipoze aprann de sa k pase. Sa vle di si w ap pran yon mizik ou te konn w pral sample yon mizik ou ta sipoze pale avèk moun, yon mizik ki gen 9 milyon views. Bon, petèt nèg yo di wi, e yo te fè sa men yo pa t ka jwenn yon antant. Yo oblije fè mizik la avèk yon lòt vwa, se sa yo di. Sa di mizik la toujou menm jan wi, men sèlman yo fè yon lòt moun chante l kounya. So m pa konnen si sa ka bay nèg yo lòt pwoblèm ankò, men m panse ke si staff Fantom fè l fè l konsa, se paske l p ap ba l pwoblèm ankò. E bon, albòm nan disponib sou tout platfòm yo. Tout tapajè yo, ale, al stream mizik yo, al achte, epi mete albòm nan on top ankò. Ok? So se sa m te vin di nou paske videyo maten m te fè a paske m pa t ko konnen. E videyo m poste maten an m pa t ko konnen paske m pa t ko wè mesaj sa yo e piblikasyon sa yo. Se sa k fè ke, bon, m ap mete link Fantom nan nan deskripsyon videyo a pou nou. E nou menm n a tcheke, bay love la. Pouse, pouse pwojè a, ok? So, se Mizikalite ki te lakay ou pou yon ti bat bouch. Nou konnen depi bagay la tonbe, depi m konnen, m ap fè videyo a pou m poste l pou nou. So, abòne, pa bliye abòne a chanèl la. Epi challenge lan toujou la. Si w abòne, ou kòmante, m wè w nan kòmantè yo, nan espas kòmantè yo, ou gen anpil chans pou patisipe nan challenge lan. Se Mizikalite ki te lakay ou pou yon ti bat bouch. So, pa bliye abòne a chanèl la. Peace out. Tout pwen kot yo te pase. Nan boul fije yo devni yon modèl k ap veye pou kopye. Mèsi pou inovasyon w fè ak rap la. Ou leve chak lè l kouche pandan tout lòt yo ap chante. Ou fin ap fè koze pou. panse, men yon fòs poze. Pèsonn pa ka kenbe l, pou rezon sa yo oblije al jè. Men yon fòs poze. Pèsonn pa ka kenbe l, pou rezon sa yo oblije. Pa bliye abòne, kòmante e pataje.